Bonjour, bonsoir. Mwen se Nawa Abigail Rogis, mwen akonpaye de Louis Betchaïda. Michel Dunel. Moïse Collins. Nou se yon gwoup etidyan nan jeni sivil nan Inivèsite Amerikèn nan, kote ke nou pral pale de yon sijè ki ase enteresan avèk 2 enjenyè ki se enjenyè Jean Elie Mésidor e enjenyè Massillon Osselin. Se nan objektif pou nou kapab rekeyi kèk rekòmandasyon pou ranfòse rezilyans depatman Sid la. Sijè a se, kijan nou kapab rann depatman Sid la pi solid kont katastwòf natirèl yo ann Ayiti. Nou konnen deja, depatman Sid la reprezante youn nan rejyon ki pi ekspoze a risk natirèl yo ann Ayiti. Ant tranblemanntè, siklòn, inondasyon, glisman tè, vil tankou Lèkay sibi gwo domaj sou enfrastrikti ak lavi moun. Dènye gwo katastwòf ki te genyen, se te le 14 out 2021, ki te revele klèman limit sistèm konstriksyon yo ann Ayiti ak feblès li yo. Donk, antanke enjenyè, antanke fiti enjenyè, kesyon an pa sèlman kijan pou nou rebati, men pito kijan pou nou konstwi avèk rezilyans. Jodi a se yon gran jou kote nou pral pale avèk yon gran enjenyè sou yon sijè ki ase banal, men ki trè enpòtan. Enjenyè, c'est à vous. Bonswa, non pa m se Jean Elie Mésidor, mwen se enjenyè sivil e mwen te etidye jeni sivil nan Inivèsite Amerikèn menm jan avè nou e se pou mwen yon plezi pou m kapab avèk nou aprèmidi a. Ok enjenyè, nou ta renmen ke ou fè part de nou de sijè sa ki se, kijan nou kapab rann depatman Sid la pi solid kont katastwòf natirèl ann Ayiti yo? Ok, donk, m sonje chak aprè yon katastwòf, yo toujou fè dè sansibilizasyon pou yo pale avèk pèsonèl pwofesyonèl yo ki gen rapò avèk konstriksyon yo. Pa egzanp, aprè 12 janvye 2010, ou pral wè yo pral eseye fè sa pi strik. Menm jan tou, aprè 14 out 2021, yo pral fè sa pi strik ankò. Donk, selon mwen menm, de fason m panse ki t ap, nou ka rann li plis, vil la pi solid an tèm konstriksyon, se premyèman, se fè dè sansibilizasyon, premyèman, oprè de popilasyon an, pale yo pou, kòman m ka di sa, pale yo pou yo pa sèlman pran de bòs, annik pran yon pakèt bòs mason oubyen kontremèt sèlman, epi yo fè egzekite konstriksyon pou yo. Sa ki pa twò, ki pa bon. E ankò, pou yo kapab fè sansibilizasyon tou, de fòmasyon petèt chak ane pou bòs mason yo, enjenyè yo tou, pou raple yo pou yo kapab respekte nòm ki la lè y ap konstwi yo. E dezyèmman, gon bagay ki trè enpòtan, ke yo pa fè, m kwè se sèl Pòtoprens yo fè l, Petyonvil, se etid sòl. Lè m di etid sòl la, etid jeyoteknik, yo fè, pa egzanp, ou al nan meri a, epi w mande etid sòl pou kote w pral konstwi a, yo ba ou l. Epi lè yo ba ou l, ou menm ou pral, lè w konn kapasite pòtant sòl la, kounye a ou pral konn kijan pou konstriksyon w lan pou ka fè fondasyon an. Donk, e nan vil la, e nan sid la menm, m pa kwè gen sa. Sèl konstriksyon ki fèt konsa, se bank yo, e aprè bank yo gen lopital yo, epi la Defense Bòlèt la. Sèl sa yo, yo fè etid sòl pou yo avan yo konstwi. Men apre sa, lòt konstriksyon yo, yo pa fè yo. E si yon moun ki pral fè yon konstriksyon, ann di yon mezon rezidansyèl, moun sa l pral fè mezon rezidansyèl la, lè l pral fè l, etid la sèlman, li ka koute l plis lajan ke konstriksyon an. De se fè, moun nan yo, yo pa fè sa yo. Donk, li enpòtan, li t ap enpòtan ke gouvènman oubyen MTPTC, biwo ki responsab sa yo, yo ta fè etid la pou yo mete la disponib pou enjenyè yo, lè nou menm nou pral konstwi nan vil la, epi nou ta pran ale, nou pran kote nou pral konstwi a, yo ban nou kapasite pòtant sòl la, epi kounye a nou menm n ap konn kijan nou pral kapab fè fondasyon konstriksyon sa. Donk, selon mwen menm, de fason sa yo se fè dè seyans de fòmasyon epi sansibilize popilasyon an, epi etid jeyoteknik sòl la pou yo ta ban nou nan vil la. Sa ye selon mwen menm. Mwen gen yon kesyon, enjenyè. Kesyon m nan se, ki tip fondasyon ki pi si pou vil Okay la? Tip fondasyon, li pa vrèman gen rapò, li gen rapò a zòn nan. Li pa gen rapò kòmsi a kay ou pral fè a. Li gen rapò a, jan m te di l lan, lè etid sòl la fèt, nou konn kapasite pòtant sòl la. Pa egzanp, si sòl la fèb, nou pral oblije fè, pran pye pou n konstwi, pou n al chèche kote sòl la solid la avèk pye yo. Donk, tip de fondasyon an, li depann de etid sòl la. Ou konprann? Se etid sòl la k ap di w, a, men tèl fondasyon nou pral itilize nan konstriksyon sa. Ok? Gen lòt kesyon? Mèsi enjenyè pou entèvansyon sa. Men, mwen menm, pèsonèlman, mwen gen yon kesyon. Li p ap sèlman baze sou tranbleman de tè, sou seyism, men kòman ou panse yon gwoup enjenyè kapab konbat inondasyon sa nan Okay? Lefèt ke depi lapli tonbe, lari Okay toujou gen dlo, kòman ou panse nou menm antanke fiti enjenyè e ou menm ki se yon enjenyè, kòman ou panse ke nou kapab rezoud pwoblèm sa? Rezoud pwoblèm sa. Donk, pwoblèm sa, li pa sèlman, se pa pwoblèm, kòman m ta di sa, pou yon gwoup enjenyè. E pwoblèm nan se, kòman m ka di sa, se biwo ki la pou sa yo, ann di MTPTC avèk lameri ki pou fè l. Premyèman, li pa sèlman baze sou konstriksyon. Paske tout kanal yo fèt, men akoz de popilasyon an, m pa konn sa k pase, ki vin fè ke kanal yo tout an bouche. Si w ap pase, w ap wè swa tè tonbe ladan yo, epi gon pakèt dechè ladan yo. Donk, ki vin fè ke lè lapli tonbe, dlo a pa jwenn kote pou l ale. Vin fè ke pil dechè sa yo ki obstriye, mete obstak pou dlo a li menm li kapab koule. Donk, sa se yon lòt obstak ankò nan sa. Donk, premye bagay pou yo ta fè, se sansibilize pèp la e popilasyon an, jan m di l nan ankò nan ka sa. Nan ka sa, kòmsi pou yo fè fason pou yo evite sal kanal yo. Epi, bon, lè yo sal tou pou lameri fè fason pou yo gentan netwaye yo, poutèt pou dlo a kapab koule. E dezyèmman, gen, m panse pwoblèm nan te pi grav, men de jou an jou, MTPTC ap travay sou sa, m panse, de fason pou yo kapab jere sa, pou kote ki dlo yo rete plis, si se kanal pou yo fè, y ap fè kanal pou pèmèt dlo a kapab koule epi ale pou l pa rete nan vil la lè lapli ap tonbe. Ok, mèsi. Donk, m panse Kalen satisfè ansanm avèk repons lan. Men, m ta renmen konnen èske se sèlman etid, bon etid tèren ki pou fèt ansanm avèk bon bòs mason ki pou genyen, ki pou fè yon kay solid, ki pou vin fè sid la, depatman sid la, sitou Okay, solid. Paske talè an, m wè ou te plis baze sou sansibilizasyon sa a. Ok. Donk, m pa di, lè m di e pa sèlman bòs la. Paske travay la, padon. Premyèman, lè moun yo ap konstwi, yo chèche yon bòs. An reyalite, ke yo pa ta dwe fè. Kiyès pou yo chache avan? Se swa yo chèche yon enjenyè sivil oubyen yon achitèk. Paske lè w pral konstwi, se ak de moun sa yo pou w ta wè. Epi pou moun nan, pou di w men tèl bagay w ap bezwen, men tèl bagay w ap bezwen pou kòmanse konstriksyon an. Sa moun yo pa fè. Ou konprann? Donk, lè m di bon bòs la, se paske lè enjenyè a fin di yon bagay, ou konn fin di yon bagay pou bòs la fè l, swa gen delè, gen yo konnen, men jis pou fasilite travay yo. Pa egzanp, ann pran nan ka masonri. Gon masonri, lè w ap fè masonri wòch, gon masonri yo rele 3 fèy, ki pa bon. Se ke lè y ap fè l, yo pran 2 wòch, yo mete 2 gwo wòch akote, epi nan mitan yo mete yon pakèt ti piti. Masonri wòch sa pa bon. Donk, gen konnen l pa bon. Men yo menm, lè sa y ap fè, kòmsi sa pèmèt yo, y al pi rapid. Ou konprann sa m di w la? Donk, ou menm, si w pa la pou w ap veye, pou w ap di, men tèl bagay, tèl bagay pa bon, pafwa, yo p ap fè l. Paske yo menm, e rapidite y ap fè, pou yo gentan fini, pou y al nan yon lòt travay. Pafwa, yo konn gen plizyè travay y ap fè. Donk, li bezwen tou, lè moun yo pran yon enjenyè, pou yo pran yon enjenyè ki konpetan tou. Ou konprann sa m di w la? E nou menm tou k ap aprann nan, fò n bat pou n konpetan e kalifye. Ou konprann sa m di w la? Pou sa n ap fè a, pou n fè yo byen. Epi, donk, m panse si moun yo, yo gen yon enjenyè ki konpetan, yon achitèk, oubyen yon achitèk ki konpetan, pafwa, tou depan de gwosè chantye a. Si se yon gwo chantye, l ap bezwen tou lè de. Men si se pa yon gwo chantye, yon sèl ap sifi, swa enjenyè oubyen achitèk la. Oke? Donk, ki konpetan pou fè travay la epi ki ap sipèvize byen bòs yo nan travay la, m panse tout bagay ap solid. Wi, alò, jis avan m ap di mèsi pou entèvansyon ou. Pa gen pwoblèm. Se yon ti remak ke m te fè, donk m te vle pataje sa ansanm avèk ou. Petèt ou ta ban nou ide pa w. Akoz de deplasman masif ki genyen vè vil Okay, ban m di vè depatman Sid lan, sitou moun nan Lwès, tou sa yo, akoz sitiyasyon peyi nou, ki deplase vin nan depatman Sid. Èske sa pa yon rezon ki kapab ogmante risk katastwòf natirèl nan depatman Sid? Lè m di katastwòf natirèl, sa vle di ni tranblemanntè, ni inondasyon, siklòn, tou sa. Paske gen de kote ki pa ta sipoze bati, kounye a lè w ap gade w wè yo gen konstriksyon ladan yo. Èske tou sa yo se pa risk ke yo ogmante? Donk wi, m konprann kesyon an, men nan sans ou di talè a, kantite moun nan, li pa baze sou katastwòf la. E pa kantite moun nan k ap koze katastwòf la. M pa si w konprann sa m di w la non. Donk, yo pa koze katastwòf la. Donk, jodi a, gen de kote yo konstwi, yo pa ta dwe konstwi. Gen tèren yo konstwi, tèren sa yo se tèren vejetal. Nan peyi, bon, m panse nan peyi m nan genyen l tou wi, sof ke li pa respekte. Donk, e sa k fè, lè moun nan pral konstwi, avan w konstwi, yo mande pou ale nan MDPTC dabò. E enjenyè MDPTC yo, e padon wi, lameri. Paske lameri gen pou l pran yon pati nan dosye yo, paske nenpòt 3 kopi a fò w fè, gen yon pati k pral nan MDPTC, yon pati ap rete nan lameri, yon pati pral nan DGI, je crois. M kwè yon bagay konsa. Donk, yo pran plan an, yo etidye l, yo etidye plan an, epi yo voye l ba moun MTPTC yo, enjenyè MTPTC yo menm ki pral etidye plan, ki pral di w èske w ap ka konstwi, epi yo pral ba w pèmi pou konstwi a. E de la tou, depi nan lameri, gen kote yo konnen ki dwe konstwi, gen kote ki pa dwe konstwi. Menm jan pou tout vil, yo fè plan dirbanis pou yo. Ou konprann sa m di w la, yo di tèl kote ap konstwi, tèl kote ap plante, tèl kote ap gen tèl bagay. Donk, se jis ke lwa pa respekte. Ou konprann? Donk, se sa. Donk, kantite moun nan, jan m te di w la, li pa pwoblèm. Li pa pwoblèm di moman ke ou ale, lameri fè travay li, MTPTC fè travay li, donk sa pa pwoblèm. Depi nou byen konstwi, katastwòf yo, nou pa ka anpeche yo rive. E fò yo rive, e sa k fè yo di katastwòf natirèl. Donk, y ap rive, men nou menm, lè n konstwi byen, epi nou evite jete de bagay nan lari a pou anpeche dlo ekoule, donk m panse sa p ap koze, li p ap koze pwoblèm, menm si lòt moun yo vini. Vwala. Mèsi ankò pou entèvansyon an. E mwen gen yon kesyon ki se, nou menm ki la, nou se fiti enjenyè. E kanmenm, nou ta sipoze gen yon wòl. Donk, mwen ta renmen konnen ki wòl nou antanke fiti enjenyè nan amelyorasyon konstriksyon depatman Sid la. Se yon bèl kesyon. Wi. Alò, nou menm antanke fiti enjenyè, m panse premye bagay nou gen pou n fè, ki pi enpòtan, se aprann byen. E m panse se sa ki primòdyal pou nou, se aprann byen. Ou konprann sa m di w la? Sa n ap aprann li, aprann byen. E ale odela de sa y ap aprann nou nan inivèsite a. Paske nan inivèsite a, yo pa vrèman aprann nou nan inivèsite vre. Yo ede w nan seyans daprantisaj ou a. E ou menm ou gen pou fè plis rechèch sou, ale, lè n ale sou Google, sou, bon, ChatGPT tou m kapab di l. Pa sèlman fè ChatGPT fè yon devwa pou nou, men mwen m konn itilize l. Ou konprann sa m di w la? Donk, lè w ap itilize ChatGPT, di l men, mande l, men kòman m ka fè tèl bagay. Ou konprann sa m di w la? Menm jan, menm sou YouTube ou ka ale tou, gen egzèsis ki tou fè. Pafwa, se pa pran sa k tou fèt la, se ou menm eseye gade kòman lè w fin, menm si ChatGPT ta fè l pou w fè l eksplike w li, ou konprann sa m di w la, l ap eksplike w li. Depi w mande l eksplikasyon an, l ap ba ou l. Donk, nou menm pou n ale odela de sa y ap aprann nou lekòl la, eseye bat pou n aprann plis. Pafwa, lè n wè gen de bagay n ap pase, lè n wè l, e poze kesyon, lè n ap gade gen de bagay nou wè k ap konstwi, poze kesyon, eseye pou n konprann plis de sa. E ke nou menm, lè nou rive, lè nou fin enjenyè, ou konprann sa m di w la, gen de erè petèt moun ki te avan n yo te fè, nou menm n ap bat pou n pa fè l. E gen de bagay n ap wè tou, n ap wè y ap fè ki pa bon, eseye pou n pa repete menm erè sa yo. Bat pou n fè mye de jenerasyon ki avan nou an. Ban ti non sa m di l la non. Donk, paske avni peyi a, jan yo di l la, se nou menm k ap vini an li ye. Donk, si nou wè y ap fè erè, lè nou rive nou menm nou fè menm erè a toujou, pa gen avansman, e sa k fè peyi a p ap janm ka avanse. Ou konprann sa m di w la? Donk, di yon moman ke nou wè gen de bagay ki pa bon, se di e n ap fè chanjman. Mwen menm se sa m fè. Gen yon pakèt bagay lè m wè yo, nou konn rive sou chantye, mwen menm avèk kèk lòt enjenyè tou. Nou konn ale lè n di bòs la, men tèl bagay pou fè non, o yo di a nou t ap travay ak tèl enjenyè l pa fè l, nou di sa e enjenyè entèl li pa fè l, men nou menm nou vle tèl bagay fò fè l pou nou. Mwen si n konprann non. A vle di yo menm yo gen yon mòd pou l fini travay li a byen rapid, l ap fè tèl, tèl, tèl bagay, men ou menm e ou k pou di non. Tèl moun pa fè l, men ou menm w ap fè l. Ou konprann sa m di w la? O, depi ti jèn sa yo vini, e konsa yo toujou ye, men on s'en fout. So, e nou menm, mete tèt nou dwat, aprann byen jan m di l lan, epi petèt pou nou menm demen, nou kapab fè mye ke moun ki devan nou. Jis avan ke mwen poze kesyon pa m nan, m ap remèsye w pou entèvansyon w fè a e mwen te pran tan m pou m byen tande kesyon yo e tande repons yo tou. Mwen m te satisfè pa rapò a repons ou bay yo e m panse tou kamarad yo, yo te satisfè tou. E anfèt, m ka di ke mwen gen de kesyon. Premyeman, mwen ap ale sou menm liy ansanm avèk enjenyè, fiti enjenyè Dionel te poze w kesyon, li te di w te plis rete sou sansibilizasyon ansanm avèk etid sòl. E n ap pale de katastwòf pou depatman Sid la, nou ka jwenn seyis, nou ka jwenn inondasyon, de menm tou nou ka jwenn tanpèt. M ap fokis sou tanpèt avèk inondasyon pou kesyon pa m nan. Nou konnen ke lè gen anpil lapli, menm jan nou te pran egzanp talè a, vil Okay li toujou inonde depi gen lapli. Men mwen m p ap rete sou vil Okay men m ap pran rivyè la yo. Nou konnen lè gen fòt lapli, dlo ki soti nan mòn yo vin ansanm avèk rivyè la, yo vin fè yon sèl, sa konn koz rivyè la yo vini. E imedyatman rivyè la yo vini, yo konn pase swa pran kay moun, pase pran bèt moun, pase pran jaden moun. Ki solisyon, antanke enjenyè, ou gen kòmsi kòm pa rapò a eksperyans ou fè, ki solisyon ou panse ke nou menm kòm fiti enjenyè nou ka pote ak sa e kisa ou panse nou ka amelyore pou pèmèt depatman Sid la, omwen m ka di, li p ap kòmsi ka konbat katastwòf la non, men kanmenm nou ka pran kèk prevansyon pa rapò ansanm avèk risk sa yo. Ok. M konprann kesyon an. Ban m di w. Menm jan m di talè a, se sansibilizasyon. Paske w ap wè avan tanpèt yo vini, yo toujou ap sansibilize moun yo pou yo, si yo gen bèt, ale tire yo. Ou konprann wi? Kèlke zè avan. Paske gen de lè ou ka pa gen tan. Yo tout ap di moun yo sa. Paske katastwòf la, nou pa ka, nou ka wè lè l ap vini an, men nou pa ka di l pa vini. Ou konprann sa m di w la? Donk, moun yo, yo sansibilize yo, paske m pa sonje kiyès ki responsab bagay sa a non. Risk ak dezas, yon bagay kon, e yo k responsab, yo tout ap fè fason, w ap wè yo kouri pran lari, ni pwoteksyon sivil tou, nan moman sa yo, yo prèske nan lari pou ap ede popilasyon an nan ka sa. E yo toujou di moun yo sa pou yo, depi w wè lapli ap, depi w wè tanpèt la pral vini, yo gentan ap di yo antre, fè prekosyon, pran pwovizyon pou sa. E dezyèmman gen yon bagay tou. W ap wè moun yo, yo konstwi pre ravin yo, ki pa bon. Gon distans ki dwe respekte, 10 a 20 mèt, m kwè, ki respekte, ou dwe konstwi lè w pre ravin. Moun yo, yo pa fè l. W ap wè, men ravin nan, men kay moun yo. Nan falèz la, gen kay ki devan falèz la. Lè w di yo non, ou fin kraze l, w ap wè, yo konn fè y ale, y ale, annapre yo tounen. Dlo a vini, li pran anba yo, y ale, annapre yo retounen ankò. Donk, m panse risk sa a, se pa, bon, m panse se otorite konpetan yo, jan m di l la, se yo menm ki pou ta fè l. E paske pafwa gen nan moun yo ki pa gen tè tou, gen nan moun yo se kòm ki pa gen kay tou, so se la yo jwenn, se la yo konstwi. Ou konprann sa m di la? E pa kon gwo konstriksyon vre non. Ou konprann se la yo abite. Donk, m panse nou menm antanke nouvo enjenyè, se sa pou, sa n gen pou n fè. Se toutan sansibilize moun yo, paske fè yo wè risk la, gen ki wè risk la, ou konprann sa m di w la, dlo konn pran y al avè yo kote yo ye a, depi lapli pral tonbe yo toutan di yo sa tou, tanpèt ap vini, e pa lapli padon, tanpèt la yo toutan di yo pou yo deplase, gen deplase, gen ki pa deplase tou, gen tan yo pa genyen pou yo gentan deplase. Donk, nou pa dwe konstwi pre ravin yo e gen distans ki respekte. Menm nan liv yo n ap wè l, pa egzanp, apre 2 janvye 2010, yo vin avèk nouvo gid di batiman ayisyen. Menm nou menm nou ka kòmanse li liv sa. Ou konprann sa m di w la? Gon distans ki ou dwe respekte pre falèz yo, mòn yo tou, pou lè lè katastwòf sa yo petèt pou n ka gentan prevni? Bon, si w satisfè. Bon, m ka di a 80, 90 pousan m ka di sa, men pa rapò a sa w sot di a, mwen gen yon ti bagay m ap ajoute, m mèt di prèske yon kesyon, men poko nan dezyèm kesyon m nan non. Kòmsi si n ap pran gran peyi yo kòm Lachin, Lèzetazini, Lafrans konsa, peyi sa yo renmen konstwi de gran baraj. Baraj yo pafwa yo fè l pou yo bare dlo ansanm avè l, pafwa yo konn pran menm baraj sa yo ka fè elektrisite ansanm avè l fason dlo ap desann nan. E de menm tou yo konn pwoteje vil ki bò kote dlo sa te konn pase a pou si dlo a ta ogmante pou l pa desann a grand kantite. Kidonk baraj la yo konn di ke yo mete l la, lè dlo ap vini a kantite pou l ta vini an yo gon kote yo ouvri l, yo fè l vini li kounye a dlo a vin pase avèk m ka di pi piti. Si l t ap vini kòmsi a yon fòt vag, akoz de baraj la, li vin pase avèk yon pi piti vag. La m ka di apeprè baraj la kòmsi li itil nan kòmsi akoz fas a katastwòf natirèl yo. Men si n ap pran Ayiti, menm jan kòmsi sansibilizasyon an, mwen konnen ke li ede popilasyon an anpil. Men si n ap pran peyi nou an, yo pa vrèman, moun yo pa vrèman kòmsi tande sa. Kòmsi yo toujou di, si ou di moun nan tèl bagay pa bon yon fason, li pa kwè l, èske ou pa ka chèche yon lòt mwayen pou di l sa? Osinon ou ka chèche yon lòt mwayen pou evite moun sa nan sa w te di l ki pa bon an, menm si l ta fè l pou yon bagay pa rive l. Si ke nou di moun yo pa konstwi bò ravin nan, yo toujou konstwi, èske n pa ka chèche yon lòt mwayen pou lè dlo a pase bò ravin nan ki ka anpeche dlo a kòmsi fè dega l ta sipoze fè a? Ok. Eskize enjenyè, jis avan ke w kòmanse, men avèk kesyon ke kòlèg mwen poze an, mwen vle di yon bagay aprè si ke w ap ajoute, w ap ajoute. Konsènan baraj la, donk nan gran peyi yo, mwen wè sa w te vle di an, men selon sa mwen konprann, yo fè baraj sa yo se inikman pou yo kòmsi fè kòmsi elektrisite, se inikman pou sa. Donk ou panse ke an pati yo fè baraj la premyèman pou elektrisite e dezyèmman pou yo ka pwoteje lòt kay ki anba yo ki bò rivyè lan. Bon, mwen ap di w mwen pa kwè li toutafè konsa. Paske nan gran peyi yo, lè yo chache yon kote ki gen yon fòt mas dlo e yo konstwi yon baraj la, se paske se la m panse ki ap ideyal pou yo kapab fè yon sistèm idwolik. Mèsi. Wi, menm jan l kòmanse reponn nan, men se pa sèlman pou elektrisite non. Li plis, yo plis fè l pou elektrisite, men yo konn fè l tou pou yo kapte dlo a. Apre sa, nan zòn kote ki gen jaden, bagay sa yo, pou yo ka drene yo apre sa, pou moun yo ka jwenn dlo. Ou konprann? Donk, men nou menm, pou nou ta fè baraj, li ap trè, trè, trè koute. Ou konprann sa m di w la? L ap trè, trè koute. Men pou akote, yo pwoteje e yo fè bèj nan rivyè yo. Gen de kote yo fè l. Yo pa fè l nan tout. Men gen de kote yo fè l. E jan m di w la, tout sa yo, yo gon kou. Donk, mwen menm, m pa ka chwazi di m ap fè l. Oubyen nou menm k ap vini la, nou di n ap fè l paske yo gon kou. Ou konprann sa m di w la? Donk, se otorite yo. E m panse yo fè yo. Yo fè yo. Yo fè pwoteksyon lè yo fè wout yo. E sa k fè w ap wè, menm kounye a nan sid la, w ap wè yo fè anpil dalo. Dalo a e poutèt sa, kòmsi gen de kote wout la, lè dlo a vini, li kraze wout la. Donk, yo on ti jan sirelve l, yo fè yon dalo ladan, sa moun yo, w ap tande moun yo di ti pon. Men li pa pon, se yon dalo li ye. Wi. Donk, w ap wè yo fè plizyè, e chak kote yo fè dalo tou, yo tou fè yon pwoteksyon pou li. E menm jan tou pre pon yo, yo fè pwoteksyon pou yo avèk de bèj. Ou konprann? Men yo pa ka fè l nan tout, tout liy rivyè a nèt. Donk, e jan m di w la, l ap trè trè koute. Donk, kounye a, menm jan w di nan gran peyi, w ap wè moun yo pa konstwi pre konsa. Moun yo pa pral rete pre dlo yo konsa. Donk, m panse meyè fason an se jwenn fon pou sa ta fèt. E si n gen kèk baraj tou, li t ap itil nou. Ou konprann? Pa rapò a pwoblèm elektrisite n genyen tou. Donk, li t ap itil si yo fè l, men jan m di w la, li koute. E pou n. Donk, wi, se sèl sa m ap ajoute. Ok, mwen panse, m pa konnen si se dènye kesyon m, paske mwen yo te bay pa tande li. E dènye kesyon pa m nan, li pral baze sou, e ou te pale de menm jan sansibilizasyon avèk etid sòl la. Antanke enjenyè, pa egzanp, si mwen menm, e a lavni, menm jan ou menm tou ki deja gen eksperyans, ki deja ap travay, yon pwopriyetè ta ba w fè yon mezon pou li kèlkonk, nenpòt, kèlkeswa sa l ta ye a. Epi pa rapò a eksperyans ou, ou remake ke sòl la, travay li mande pou fè a, sòl la p ap sipòte l. Pa egzanp, ou konn ki konstriksyon, ou fè kalkil, ou gentan konnen pa egzanp kantite etaj li mande w, lè w fè kalkil la, ou wè sòl la, li p ap ka sipòte pwa mezon oubyen sa yo ba w fè a. Ou pataje sa ansanm avèk pwopriyetè la, moun ki ba w fè travay la. E moun nan li menm, li di w ke se travay li l bezwen, se sa l ba w fè a pou fè pou li. Antanke enjenyè, èske w ap kite travay la oubyen w ap fè travay la? Paske pou mwen, mwen wè lefè ke kòmsi di moun nan ke sòl la pa bon, li pa ta sipoze konstwi nan tèl andwa ou tèl andwa, sa se bagay ki gen rapò avèk lameri. Si lameri ba moun nan otorizasyon pou fè l, mwen wè kòmsi la, e kad enjenyè la, li pa kòmsi fokis sou li. Imedyatman yo ba l fè travay li, lameri bay otorizasyon, li ka travay. Ou menm antanke enjenyè, kijan w wè sa? M konprann. M pral ba w de repons. Premye repons lan, m pa te fè l. M ka ba w nenpòt twa wi, men premye repons lan, m pa te fè l. M pa te fè l. Paske pafwa, menm depi m wè, m fin di moun nan, men tèl bagay, tèl bagay, li di l pa dakò. Paske fò n wè non nou tou, dignite nou tou. Kòmsi lè moun pral pase, pral wè, pa egzanp, ta gon tasman diferansyèl batiman an ti jan desann, ou konprann sa m di w la, yo pral di, a e tèl enjenyè ki te fè l, e se ou menm ki, e non pa w ki pral k ap sal. Ou konprann sa m di w la, e donk, premyeman, m pa te fè l. Men dezyèmman, jan m di w la, nou pa konn etid sòl yo. Si tèren an marekajye, m ka toujou di, a la, m p ap ka konstwi yon gwo konstriksyon ladan non. Men sa e nan lide m pa rapò a jan m wè sòl la, m di sa. Ou konprann sa m di w la? Men m pa vrèman byen enbi de li vre paske m pa gen kapasite pòtant sòl la. Ou konprann sa m di w la? Se lè w gen kapasite pòtant sòl la, kounye a w konn kapasite batiman, kounye a w pral di, a, sòl la ap ka sipòte l oubyen l p ap ka sipòte l. Ou konprann sa m di w la wi? Donk, men m pa gen l, etid la, m p ap kapab fè l ladan. M p ap ka annik rete konsa epi m di a li p ap bon. Ou konprann? Men jan m di w la, men si m wè li p ap bon, kòmsi m ka deja wè l si tèren an, paske gen tèren ou gentan wè l, wi, ou pral di moun nan tèl bagay, tèl bagay, e men pi gwo pwoblèm kliyan yo gen pafwa tou. Ou te di yo y ap achte tan pou tan e nenpòt tan materyo, a y ap di w dakò. Ou konprann sa m di w la? Y ap di w dakò. Men depi ou pral nan li di yo, a, men tèl bagay pou fè tèl bagay, yo pral di, a, m pa gen lajan, je, fò w gade kòman w ka jere sa pou mwen non, tèl bagay, tèl bagay, men, e sa yo, yo pa, li pa bon pou nou, li pa bon pou non n, ou konprann sa m di w la wi. Donk, pa rapò a non mwen menm, gon jan m vle jere sa, m ap toutan di l, a, se pou sa l ap oblije chache yon moun. E jan m di w la, Lameri se li menm ki pou, men menm lameri tou m pa kwè yo gen etid sòl la pou sid la. Yo pa fè l. Jan m di, jan wè m te di w la talè a, se batiman sa yo, bank yo, lopital avèk la diferans bòlèt la, yo te fè etid sòl pou yo avan yo konstwi yo. Ou konprann? Men apre sa, yo pa fè etid sòl. M pa konn si. E anfèt, yon lòt fwa ankò, m ap remèsye w pou repons la yo e mwen satisfè de repons yo. Donk nou di si pa gen lòt kesyon ankò. Ok. Nou di yon gran mèsi avèk enjenyè Mésidor. Mésidor pou entèvansyon li, pou opinyon l sou sijè sa. E nou espere ke moun ki ap gade nou la va pran leson e fiti enjenyè yo tou k ap gade nou la va aprann anpil de videyo sa. Mèsi bokou. Dakò, mèsi. Non m se Massillon Osselin, mwen se enjenyè sivil e mwen gen yon Master 2 an gestion élaboration de projet. Mwen genyen yon diplòm an teyoloji e aktyèlman mwen ap fè yon etid Master an teyoloji. Se yon plezi aprèmidi an pou mwen ansanm avèk nou, pou nou kapab diskite ansanm. M panse ke nou pral pase yon trè bon moman. Ok, sijè nou genyen pou jodi an se kijan nou kapab konstwi depatman Sid lan pi solid e pi rezistan fas a katastwòf natirèl yo. Donk nou ta renmen ou ban nou opinyon ou sou sijè sa. Alò, mèsi. Se yon sijè ki vrèman enpòtan pa rapò a jan nou ap konstate bagay yo, e nou ta sipoze ap panse vrèman kòm nou fè nou jèn inivèsitè, kòman nou kapab gen yon depatman Sid ki pi nòmal, pi solid an tèm denfrastrikti pa rapò a katastwòf natirèl. Donk, an tèm de katastwòf, nou ka pale, gen de katastwòf ki frape le Sid, Pa egzanp, tranbleman de tè, seyism, e genyen osi inondasyon, gen tanpèt tou ki frape nou. Donk gen dot katastwòf natirèl ki petèt nou pa kòm abitye avè yo, pa egzanp, tsunami, nou ta pran le ka de vòlkan, e ki se yon katastwòf natirèl, nou ta pran le ka de tonad ki se yon katastwòf natirèl tou. Donk nou pa kòm viv yo. Men sa nou genyen, e nou ta di ke nou viv pli souvan, se inondasyon, epi tanpèt, epi tranbleman de tè. Donk, lòske nou ap pale de pwojè de sosyete, fòk nou mete an egzèg tout sa ke nou konnen ki swa anòmal pou nou ranje yo, e sa ke nou ta wè ki byen, kòman nou ka fè yo pi byen. Donk, nou pran inondasyon an an premye lye, paske se sa nou viv chak jou, sitou nan vil Okay. Nou wè ke a chak fwa yon ti lapli tonbe, tout moun oblije itilize yon kannòt pou yo sòti, paske vil la inonde. Li konn koze anpil dega. Men si l ap koze dega, se kòman ke nou kapab palye avèk jan de dega sa yo. Donk, pou n palye a jan de dega yo, nou sipoze kòmanse ap reflechi kòman nou kapab kire rivyè yo, ravin yo, e fose yo k ap resevwa dlo yo. Donk, si pa gen sa ki fèt, ebyen, n ap toujou nan menm pwoblèm nan, sètadi, n ap toujou, a chak yon ti lapli fin tonbe, n ap toujou nan pwoblèm kote moun ap dòmi kanpe, e kote ke bèt nou ap mouri, e tou e tou. Ok? Donk, si nou pale de depatman Sid, nou pa sèlman rete anndan vil Okay, nou pran lòt zòn, lòt komin avwazinant yo. Donk, genyen pèt an vi imèn, ok, gen pèt an vi imèn, byen, pa egzanp, byen, n ap pale de jaden, n ap pale de bèt, ok, kay moun yo ki konn kraze tou. Donk, sa vin fè objè, m ta di ki preokipe lespri nou la. Fòk nou gen yon depatman Sid ki pi solid, men se kòman nou pral palye avèk sa yo. Ebyen, pou rezoud jan de pwoblèm sa yo, donk, fòk nou evite, fòk nou ta fè yon sansibilizasyon pou nou di a popilasyon an kòman yo dwe jere moman katastwòf yo, paske se pa sèl nou menm antanke peyi, nou ta pran Ayiti, se pa sèl nou menm ki ap viktim de katastwòf natirèl. Men nou souvan wè ke se nou menm ki plis vilnerab, paske gen de mezi ki pa pran pou nou genyen yon sosyete ki plis solid. E se sa k fè nou menm n ap panse sou yon sosyete solid, ok? Donk, fòk nou mete an egzekisyon kòman ke nou ta sipoze fè bagay yo d'une manière normale. Donk, e an tèm, sa pral mande kòman nou konstwi, kibò nou konstwi, e kisa Leta fè pou nou. Paske se yon asanblaj. Se yon asanblaj antre nou menm, popilasyon an, e Leta. Kisa Leta fè pou palye avèk sa? Paske lè n pale de kiraj rivyè, mwen menm antanke yon senp sitwayen, m pa ka al kire yon rivyè. Sa se travay Leta. Ok, sa se travay Leta. Paske lòske dlo a vini li menm, nan yon premye tan, menm lòske travay la ta fèt, fòk li gen yon swivi ki fèt. Ok, fòk toujou gen moun k ap gade kòman sa ye, kòman evolisyon an ye. Paske lè dlo a vini, li pote alivyon, li pote sab, li pote wòch. Ebyen nan nivo e pwofondè a te ye a, aprè yon sèten nonb de tan, l ap vin nan yon lòt nivo. Sètadi ke gen posiblite pou l vin pi wo. Enben, si l vin pi wo, kantite de pwi sa, si l retonbe ankò, n ap wè ke l kapab ranvèse. Men sa, kisa nou sipoze fè? Nou sipoze gen yon trètman kontini k ap fèt sou rivyè yo, sou ravin yo e sou fose yo. Donk, fòk nou kòmanse panse a dè pozisyon estratejik. Ok, dè pozisyon estratejik ke Leta ta, bon, m ta di Leta, ta mete an faz, dè pozisyon estratejik pou loje popilasyon. Paske nan tout peyi nòmal, nan tout peyi nòmal, se pa popilasyon an k chwazi kote pou l rete, men se Leta k chwazi ki kote pou popilasyon an rete. Li gen dwa di w tèl zòn se yon zòn endistriyèl, tèl zòn se yon zòn rezidansyèl, kote ke popilasyon an li menm, se la l ka ale. La se endistri ki ka fèt la, la se mache ki ka fèt la, la se tan dot lòt bagay ki ka fèt la, la se lopital ki ka fèt la. Donk, lè sa a ou pral jwenn ke w ap gen yon depatman ki solid, poukwa pa yon peyi ki solid, lòske Leta li menm li konnen wòl li nan afè solidite yon peyi, ok, fas a katastwòf natirèl. Donk, nou ka pran le ka osi de tranbleman de tè. Tranbleman de tè, li vin monè kourant. Li vin monè kourant paske a nenpòt kèl moman, ke nou kapab sibi yon tranbleman de tè. Byen ke sa pa previzib, men nou konnen ke nou sou de plak tektonik. Ebyen, deplasman de plak tektonik yo ap pwodui dirèkteman se kon apèl tranbleman de tè. Donk, e pou ke gen tranbleman de tè, bon, m ta di lòske gen tranbleman de tè, e sa revyen a de kad kòm nou menm ki se de jèn enjenyè. Li revyen a nou menm pou nou mye konstwi. Sètadi, lòske w ap konstwi, ou sipoze respekte de nòm, sitou avèk le tan de nòm parasismik. De nòm parasismik k ap pèmèt ke, lòske ou fin mete yon estrikti sou pye, donk, yon tranbleman de tè, nou pa di l pa ka lage l atè, men omwen, w ap gentan sove de vi. Ok? Nan 5 premye segond yo, nan 5 premyè segond yo, nou pa ka, ou pa ka anba yon batiman pou l gentan vide sou ou. Ok? Men se pa rapò avèk konstriksyon anachik ke nou genyen, ou pral wè ke menm tranbleman de tè sa, li fèt an Ayiti, li touye, bon, anviwon 300 mil mò. W ap wè menm magnitid lan, li fèt o Japon, ou ka tande yon 5 moun mouri, yon 6 moun mouri, paske moun sa yo, yo gen yon pwojè de sosyete, yo konstwi sosyete a sou baz sa ke y ap veku chak jou. Men nou menm, nou sipoze mete sa an faz tou, paske tranbleman de tè, jan m te di talè a, li vin monè kouran, nou sipoze konstwi de manyè aske nou gen de konstriksyon ki reponn a de nòm, kote ke, apre yon sèten nonb de tan, menm lòske tè a fin souke, nou ka di ke n ap rantre lakay nou. Ok, n ap rantre lakay nou. Ou di mwen si te gen yon kantite moun ki nan anba yon batiman, ebyen, 10 segond, n ap gentan evakye. N ap gentan evakye, nou gentan di ke batiman sa pa ka tonbe sou nou. Men pou n di sa, fòk premyèman, gon etid ki fèt preyalableman, etid jewoteknik lan, sètadi tip de sòl la, ok, èske tip de sòl sa li menm li koresponn a tèl tip de batiman? Èske tou batiman an li koresponn a nòm ke yo mande a, nòm konstriksyon an? Donk, sa yo, lè n mete yo an faz, si tout fwa nou ale nan liy dwat la pou nou respekte ansanm de nòm yo, ebyen n ap gen yon depatman Sid ki plis solid. Mèsi enjenyè pou bèl entèvansyon sa e mwen gen plis vizyon de kòman mwen ap konprann katastwòf natirèl yo. Men nan entèvansyon sa talè a gen yon bagay ki atire atansyon m anpil. Donk ou t ap pale de inondasyon. Mwen menm pèsonèlman, gen kote mwen wè nan kanal yo ki pa regle. Sètadi ke lè m rive bò waf, m ap pran egzanp bò waf, mwen wè nan kanal yo, yo ta sipoze devèse nan lanmè a. Men egzakteman kote l ta sipoze devèse a, mwen wè ke dlo yo chita. E lefèt ke li chita kote l ta sipoze devèse a, lòt kote ki gen dlo ki ap antre ladan l yo, donk sa ki vin monte, pa bezwen gen lapli pou rive bò waf pou wè gen anpil dlo. E yon lòt remak mwen fè, li pa gen fatra ladan l, li pa bouche avèk labou. Donk, antanke enjenyè ki yon enjenyè ki konpetan, kòman ou panse sa ka rezoud avan tou? Donk, mèsi pou si bèl kesyon sa. E lòske nou ap fè yon devèswa, lòske nou ap fè yon devèswa, si nou rele l devèswa, pa egzanp kanal ke w ap pale a, fòk e lè l jwenn yon sibstans, li kapab devèse l, li kapab jete l. Donk, men kisa ki pa fèt dèfwa? Se kalkil de pant yo ki pa fèt. Si ke pa gen pant, enben dlo a ap rete dòmi. E se sa ke ou konstate bò waf lan, li manke pant. Ok, li manke pant. Li pa ta sipoze nan menm wotè avèk kot maritim nan. Ok, li ta sipoze yon fason pou lè l vini, menm lòske lam nan frape, pou lam nan pa retounen dlo sa a anndan. Sètadi li ta sipoze gen yon pant ki enkline de manyè aske otomatikman ke dlo a tonbe, ou di l pa gen fatra, se pa fatra k bare l, men otomatikman ke dlo a tonbe, pou l ta jwenn e allure pou l ale kote ou vle l devèse. Pou gen yon solidite nan depatman Sid la, fòk règleman konstriksyon yo respekte. Daprè karyè ou genyen nan domèn nan, èske règleman yo, yo respekte nan vil Okay? Ok mèsi pou yon si bèl kesyon. E m ap di w, de nos jours, e youn nan konsta ke m fè, menm moun ki edike, yo toujou wè enjenyè a kòm yon bèt nwa. Paske depi yo wè enjenyè, yo gentan wè depans. Ok? Paske enjenyè a li menm, lè l ap travay, l ap travay suivant les normes. L ap egzije w yon seri de bagay. W ap wè gen enjenyè ki ka deside li kite yon travay jis paske bòs lan, sètadi bòs travay la, mèt travay lan, pa vle ba l materyèl ke li mande yo. W ap wè l gen dwa deside l kite travay la, li di li p ap kontinye avè l. E l gen dwa siyen tou, l di w si nenpòt sa k rive, li pa responsab. Ok? Donk, bò kote enjenyè yo, yo fè travay pa yo a. Men se bò kote Leta, ok, bò kote Leta, paske mwen tout souvan di sa, afè konstriksyon, se afè de Leta. Anndan lameri, gen jeni minisipal, se li ki reglemante sa ki gen rapò ak konstriksyon. Men de nos jours, sa nou konstate? Nou konstate ke moun nan sèlman gen yon tèren, li jis ap fè yon kay sou li. San lameri pa okouran. Lameri pa okouran e kay la ap fèt, kay la ap fèt, l ap pentire, l ap meble tout bagay, lameri pa menm konn si gen yon kay ki fèt la. Ok? Sètadi ke fason ke nou ye a, fason ke nou ye a, n ap toujou gen pwoblèm yo. Men nou menm antanke enjenyè, nou fè pa nou an, sitou lè n ap konstwi. Nou respekte nòm yo. Ok? Nou respekte nòm yo lè n ap fè yon konstriksyon. Se sa k fè nou di w ke si w chwazi enjenyè, ou chwazi, bon, m ta di enjenyè sivil, ou chwazi yon batiman ki rezistan. Rezistan a dè chòk, rezistan a yon seri de katastwòf natirèl ki kapab prezante. Donk, si yon moun pa fè sa, sa se li menm. E si Leta tou pa met pwa l nan balans lan, sa se li menm. Men yon apèl ke n t ap fè, se yon apèl a enstans konsène yo, pou yo plis voye zye sou sa, paske si yo pa voye zye sou sa, jan n ap pale de yon depatman Sid ki pi solid fas a katastwòf natirèl, se yon bagay ki nètman, m ta di trè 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 lwen pou n genyen yon depatman Sid ki pli solid. Si Leta pa dakò met pye l nan balans lan. Men si Leta met pye l nan balans lan, m garanti w ke dan lè 5, 10, 20, 25 an k ap vini, n ap gen yon lòt depatman Sid ke nou ka rele yon depatman Sid ki trè solid. Wi, alò, sou menm pwen w sot di an, tankou lè n ap konstate vrèman, nou wè majorite moun nan depatman Sid lan, kòm se la m konnen, yo pa tèlman pran enjenyè pou fè konstriksyon pou yo. Men èske pwoblèm nan, m kapab di, se konstriksyon bòs mason yo ki vrèman pwoblèm nan? Paske m panse si te gen yon etid jeyoteknik ki fèt, e bòs mason yo menm yo te swiv yon fòmasyon sou CNBH ki se kòd konstriksyon yo, èske sa pa te kapab fè gen yon konstriksyon plizoumwen solid, menm si se pa ta yon enjenyè ki fè konstriksyon an? E pa respè pou bòs mason yo, m konnen gen bòs mason ki fò. M konnen gen bòs mason ki fò, pa respè pou yo. Men bòs mason an, li rete nan kad bòs mason. E fòk bòs mason yo konn sa. Ou rete nan kad bòs mason. W ap travay sou sipèvizyon yon enjenyè sivil. Ok? Paske sa se afè de lenjenyè. Bòs mason se ou k ap monte mi, ou k ap fè yon seri de bagay. Men an tèm de sipèvizyon, k ap di w men sa pou fè, men sa pou pa fè, li rezève a yon enjenyè sivil. E si enjenyè sivil lan e diy de tach li, w ap wè ke tout nòm yo ap respekte anndan konstriksyon sa. Ok? Tout nòm yo ap respekte anndan konstriksyon. Donk, se pa pwoblèm bòs mason an, men m ta di se pwoblèm sistèm nan an swa. Paske, jan m sot di talè a, kesyon de konstriksyon, se lafè de Leta. Yon bòs mason pa ka al nan lameri avèk yon papye epi pou l al vin avèk yon plan, pou l al prezante l nan jeni minisipal, pou l al di men yon konstriksyon ke l genyen, ke l ap fè. Non, sa rezève dirèkteman a yon enjenyè e kalifye ki prale e ki pral fè sa. Pou yo bay otantisite a, yo pral fè vizit dè lye, yo pral konnen konpetans enjenyè a, tou sa, èske se yon enjenyè vre, oubyen èske l pa yon enjenyè, ou di mwen, yo pral gade e fezabilite travay la. Ok, yo pral gade fezabilite travay la nan lye e andwa kote ke li pral enpoze. Ok? Byen. Antanke enjenyè, èske nou pa ta sipoze repanse a reyòganize vil la fas, pandan n ap teni kont de inondasyon, seyism, tou sa, anvan nou kontinye avèk konstriksyon yo? E yon trè bòn kesyon, yon trè bòn kesyon. E m ap di w ke nou ta sipoze repanse, nou ta sipoze repanse, men Nou menm, antanke sitwayen fèb, nou pa kapab. Menm si w se yon enjenyè, men w se yon sitwayen fèb. Kiyès ki la pou fè sa? Se Leta ki konnen e ke l ap fè yon apèl avèk petèt yon kò denjenyè ki pou al chita pou repanse sou konstriksyon nan vil la, kèlkeswa konstriksyon wout, kèlkeswa konstriksyon rezo idwolik, kesyon rezo elektrik, tou sa nèt se Leta ki pou fè apèl a yon kò denjenyè ke l konnen ki ekspè an la matyè e ki kapab bay yon rezilta avèk sa. Men nou menm antanke enjenyè, menm lòske nou ta, nou ka chita, nou regwoupe, men si Leta pa bay aval li, anyen p ap pase. Men fòk nou jwenn apwobasyon deja de Leta e ke nou pral di ke, enben, kò sa a, enben, li reyini pou gade kòman konstriksyon yo ye nan depatman an e kòman yo ka inove, kòman yo ka solidifye konstriksyon yo. Kisa nou kapab aprann nan katastwòf ki konn abitye frape depatman Sid la? Si n ap pran egzanp de ouragan Matthew. Kounye a, kòm nou konnen ke tout konstriksyon, kòmsi pou fon konstriksyon, li repoze sou do Leta. M ap kite yon ti kad nan enjenyè a, kòmsi m p ap pran w antanke yon enjenyè. Ann pran ke nou fiti majistra oubyen w se yon majistra. Pou le moman la, pandan n ap fè entèvyou a. Ki, m ta di, ki prevansyon oubyen ki mezi ou t ap vin avè pou pa rapò ansanm avèk katastwòf ki te pase, nou pran egzanp ouragan Matthew a, ki mezi ou t ap pran pou si yon lòt entèvansyon ta fèt konsa oubyen yon lòt katastwòf ta vini konsa, pou pa gen menm kantite dega ki te gen oparavan? E mèsi pou kesyon an. Si m ta nan plas sa, kisa m t ap fè? Mwen t ap fòme yon kò de jeni. M t ap fòme yon kò de jeni ki pral pase an revi. M panse ke ou te wè an 2021, yo te fè yon kò kote ke yo t ap teste batiman ki te fisire, èske yo mete trè jòn, trè wo, trè vè, vè vle di valide, jòn vle di atansyon, n ap gen, fòk gen reparasyon, bay, e wouj te vle di demoli. Men èske ou konnen ke gen anpil batiman ki te wouj, ki ta sipoze demoli, ale nèt. Men jodi a ki ap anfème byen chè bay moun. Ou konprann? Men lè sa, èske se paske li te wouj la? W ap wè, moun nan te wè kay la jan l ye a. Enjenyè ki te la yo te gade, yo te di se a demoli. Ou gade wè moun nan fè yon pledwaye la, e kay li pa gen anyen. Ou gade wè l ba. Men èske si nou te gen yon leta ki fò, hein, nou te gen yon leta ki fò, èske moun sa a te ka retounen nan kay la? Dayè, se te mwen menm antanke mè ki t ap parèt ak eskavatris mwen, bouldozè m t ap kraze l. Paske l gentan wouj deja. M t ap kraze l. E kote k jòn yo, m t ap asire m ke swivi a fèt de manyè nòmal pou n ka limite dega yo. E apwopo de pon Lakin nan. Dènyèman, mwen te fè wout lan. Antanke fiti enjenyè, mwen konnen sa se domèn mwen. Mwen te trè etone pou m wè pon Lakin nan sitiyasyon sa. Kote ke se bout planch yo mete sou pon an pou moto avèk pou veyikil ka pase. Lè gen inondasyon, ok, dènyèman yo te ranje pon an, men lè inondasyon, pon an kraze. Kounye a li vin nan sitiyasyon sa. Donk, mwen twouve sa trè biza pou pon sa nan sitiyasyon sa e m panse ke gen enjenyè ki pase sou pon sa. Donk, kesyon m nan se èske pon Lakin lan se li pa ka ranje oubyen se dlo a nou pa ka evalye nivo dlo a oubyen vitès dlo a pou nou kapab ranje pon sa a? Ok. Mèsi pou kesyon an. M ap di w tou, pon Lakil se yon pon metalik. Se yon pon metalik. Pa rapò avèk sosyete nou, nou konn kòman nou reyaji. E yon pon metalik tou, m ap tounen bal la ba Leta, yon pon metalik ta sipoze gen yon sipèvizyon kontini k ap fèt sou li, petèt chak 6 mwa pou gade eta pon an. Paske se an fè l fèt. Ok, se an asye, eskiz mwen. Se an asye ke l fèt. Donk, kounya la, e kote ki kraze a, ou wè yo mete planch pou moun ka travèse. Bon, èske planch la gen yon rapò avèk metal ki fè l la? M ka tou reponn non. Ok? Li pa gen yon rapò. Donk, gen tabliye ke yo mete a, li an dezyèt. Tabliye kote ke pon an pase a, li an dezyèt. Sa ta mande yon lòt entèvansyon pou yo te vini avèk lòt bagay pou yo mete sou li pou kapab fè kontinwite pou pon an rete sèvi. Ok, pou pon an rete sèvi. Bon, mwen antanke enjenyè, m pa ka di, m pa ka di anyen de li si m pa nan yon pòs etatik. Ok, oubyen si m pa sou titèl de yon sipèvizè. Pa egzanp, gen bagay ki rezève a MTPTC. Ok, bagay ki rezève a MTPTC. Lè n ap pale de tout sa nou ap pale a yo. N ap jwenn yon antite ke yo rele MTPTC ki ta sipoze yon bra fò dèyè tou sa. Men si yo menm ki nan plas la pou yo fè l, yo pa fè l, Alò, nou ka fè vwa nou pase. Nou ka fè vwa nou pase, petèt, si yo tande l e yo ta konprann li, e l ta rantre nan sans yo, se t ap trè byen. Men tou, nou konnen kòman bagay yo ye ann Ayiti. Men si n ap konstwi yon demen solid, sitou pou depatman Sid nou, fòk nou vini avèk jan de pwoblèm sa yo, pou n mete yo sou tab la, e pou n ta diskite yo nan, sou rezo sosyo, nan radyo, televizyon, tou sa, pou n ta diskite yo. Lè sa, omwen, a gen yon sansibilite ki fèt, e moun yo, m ta di responsab yo a manyen tande, a manyen tande ke gen de jèn ki ap panse pou yon demen miyò, pou yon demen pi solid, sitou dans le département du Sud. Men sa ou wè k ap fèt la, li pa gen okenn rapò, kòmsi planch ou wè y ap mete la, li pa gen okenn rapò a jeni sivil. Li pa gen okenn rapò avèk enjenyè. Enjenyè a li konnen ke yon estrikti metalik, li ta sipoze gen yon sipèvizyon kontini k ap fèt. Pa egzanp, yon enstans ke yo rele FER, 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 m panse se te Fonds d'entretien routier. Lajan al pou li. Lajan al pou li, men kisa w wè k fèt? Anyen. Hein? Pa gen anyen ki fèt. Pa egzanp, delimitasyon wout yo, m ap wè gen yon wout la ki fèt. Depi aprè l fin fèt la sou Jovenel Moïse, bon, feu Jovenel Moïse, pa janm gen anyen ki fèt sou li non. E ta sipoze gen yon bagay kontini k ap fèt, yon sipèvizyon kontini, delimitasyon yo pou yo ta refè yo, e far yo pou yo ta remete yo, paske sa yo tou rantre nan pwoteksyon, sa yo tou ap kontribiye nan yon depatman Sid ki pi solid. Ok? Aprè tranbleman de tè 14 out 2021, gen yon pakèt bagay ki ta sipoze fèt. Men w ap wè, petèt se yon bakolodè ke yo pran, yo retire wòch ki te desann kote gen montay, kote te gen, yo fè yon ti retire bagay, epi lavi kontinye. Epi depi sa pa fè w mal, ou pa di anyen. Ok? Depi w wè ou pa di anyen, sa pa fè w mal. Lese l mache. Se kòmsa peyi nou ye. Men nou menm k ap panse, nou sipoze fè vwa nou pase. Ok, nou sipoze fè vwa nou pase pou omwen jan n ap panse pou yon depatman Sid ki pi solid, men nou pa ka panse pou tèt nou sèlman ak tèt nou sèlman, men fòk nou enplike Leta a ladan l tou. Alò n ap di ou mèsi pou entèvansyon w yo epi pou repons ou yo tou. M panse ke nou te vrèman satisfè. Donk, N ap di ou mèsi dèske ou te chwazi vini rejwenn nou pou nou te pale enpe de sijè sa a. Donk, n ap di ou mèsi. Alò, m ap remèsye nou ki te fè chwa de mwen. E mwen santi m flate paske il y a pas mal d'ingénieurs dans la ville des Cayes ki, m ta di, te ka fè mye ke mwen, ok, ki mye plase, mye fòme ke mwen, ki mye konn bagay yo ke mwen. Men nou fè chwa de mwen, m santi m flate e m ap di nou mèsi pou envitasyon. Mèsi. Selon sa enjenyè yo sot di nou, nou kapab di ke fason nou kapab rann depatman Sid lan pi solid e pi rezistan kont katastwòf natirèl yo, se premyèman nan ka inondasyon, netwaye dal yo, fose yo, kanal yo, epi debleye rivyè yo, pou n kapab retire deblè ke lè rivyè an vini ke li te pote nan wout li, dechè yo, tou sa. Nan ka seyism, nou kapab di se fè de bon konstriksyon. Nan de bon konstriksyon an, sètadi, se pa sèlman travay nan gou mèt douvraj lan, men tou itilize teknik lwa konstriksyon oubyen lwa durbanism yo. Epi nan ka siklòn, se sansibilize popilasyon an pou yo kapab evite rete bò rivyè an, bò rivyè yo, epi retire byen yo tou bò rivyè yo, epi toujou sansibilize yo, nou menm antanke enjenyè, toujou sansibilize yo pou n fè yo konnen ke anviwònman se pou nou li ye, se pwoteje li, pa jete. dechè nan dal yo, nan kanal yo, pa jete dechè tou nan rivyè yo. Konsa sa ap anpeche ke rivyè yo, yo plen, dal yo tou. Konsa, lè gen yon, lè aprè yon gran lapli oubyen aprè siklòn, sa ap evite ke gen inondasyon. Menm jan tou pou lè seyism lan, si nou fè de bon konstriksyon, nou mete l'homme qu'il faut à la place qu'il faut, nou pa bay bòs mason oubyen yon moun ki mwen kalifye fè yon travay ke yon enjenyè ta sipoze fè, nou kapab di, nou kapab gen yon bon depatman Sid oubyen yon depatman Sid pi solid epi pi rezistan kont katastwòf natirèl.